Moun ki pè Pè Esperans. Yo pè batay ansanm avèk li. Gen moun menm ki fè konprann Pè Esperans son bawon. Ou menm ki ap swiv Pè Esperans de lwen kou de pre, èske se vre reyèlman vre Pè Esperans son bawon li ye nan peyi a? Li te bawon sou pati demokrat la. La se sou pati repibliken nou ye. Èske w konprann? Sa vle di ke Pyè Esperans p ap janm anyen nan peyi isit ankò. Sa k fè sa? Paske se Donald Trump ki prezidan. Se pa Bill Clinton ankò. Se pa ni Obama. Sa di rèy. 24 an ejemoni Bill Clinton an Ayiti a fini. Ok, e Pierre Esperance tou fini avè l. Èske w konnen Pierre Esperance se li menm ki te fè demach pou senatè a. Sonje lè kidnaping t ap fèt nan Dèlma 75 lan, Land Cruiser gri a, ke yo te kenbe nèg la, yon senatè wi. E kòman misye te rele ankò a? M kwè nèg Pòdpe. Epi, yo pa t vle, yo pran misye avèk fo plak machin nan tout kòf li, mitrayèt, eksetera. E se yon kidnaping ki te fèt, bagay la fè yon pakèt bwi. Epi, Pierre Esperance te mande, e m kwè, e kòman rele e asosye sa a, e pou yo te monte al wè Paul Denis, Port Salut, ok, pou yo te fè demach, pou yo te kase fèy kouvri sa, e misye te ofri 20 000 dola pou yo te kase fèy kouvri sa. Paske senatè sa a, yo pa t vle eklabouse li. E sonje dam sa a ki te gen yon pakèt chèk ke l te konn al kach labank, eksetera, yo te kenbe dam sa a. Donk se Pierre Esperance ki chwazi. E lè w tande rapò yo soti, se li k met non moun, se li k fè e kòmsi ap fè chantaj a moun, byen si mwayennan lajan. Se m lè w pa pè misye. Mwen menm kisa? Ti Pyè, yon ti nèg ki ap fè fotokopi. Ou konprann? Se yon mesaje ki fè de fotokopi. Se yon klèk. Epi w wè kareman misye dekole jiskaske Marie-Yolène Gilles blije kite E rnddh fè misye, on èd bay misye, piske misye al pran sibsid, se nèg ki konn ap fè chantaj pou lajan. Donk pou mwen menm, alò fò m di w ke Pierre Esperance, e alò Ti Pyè, mwen rele misye Ti Pyè, Ti Pyè, e kote l pran lajan pou ke e l al mete pitit li Yale University? Mwen menm se sèk gwo kesyon sa a m poze mwen. Kote l bare a? Pou peye tuition pou ka rantre Yale. Se pa kòb w ap peye kou non. Se tuition, se permis d'entrée Yale University. Se pou sa Yale, se pa nenpòt ki moun k al Yale. E ankò mwens pitit Ti Pyè. A ki salè Ti Pyè pral peye Yale chak ane pou l bay 165 000 dola US? E ann klè tou, lòtrejou m te èpòt, m kwaze misye pral vwayaje avèk Marvel Nanden, yo pral Miami, de Miami y ap monte New York City, ok, m sezi! Yon vwayaj Pòtoprens Miami, ok, aktyèlman an Ayiti, se 2000 dola US minimòm l ap koute w. Donk kòman, kote Ti Pyè pran? Kote l pran? Si w pa nan gang, ou pa nan asosyasyon malfektè, ou pa nan kidnaping, ou pa nan moun k ap vòlè kòb moun, eksetera, k ap fè chantaj pou yo lajan, kote w bare kòb sa? Donk, gon envestigasyon ke m panse biwo ULCC, ok, UCREF, ok, Kou Sipeyè dè Kont, fò yo ta al etidye ka Ti Pyè Esperans, epi yo mande kote kòb sa ke l ap flanbe a soti. Ou pa pè Pyè Esperans? Pa pou 5 kòb. E se yon nèg ki responsab lanmò Manan Kòk, ke se li ki rantre Manan Kòk pou yon fo kòb, ok. E mwen m sonje lè m ap diskite a misye sou bagay sa a, misye kanpe li di ke se li k fè wa an Ayiti. Sa m konprann mwen ye, ke m ap vann yon solisyon kasasyon, tandiske li menm se nan Montana li ye. E Montana nou wè kisa 3 mesye Montana yo bay. Nan KPT a, ou te genyen Gady Leblanc, e Grenn Wowoli, èske w konprann? Ou genyen nèg yo bay pou ti chin nan, Lesly Voltaire, ok, se misye ankò. Epi ou vin genyen Fritz Jean ki se konpayèl misye, ok. Donk pou mwen menm, gen de gwos kesyon. Epi misye se konpayèl Rudy Sanon tou. Lòt, de bagay konsa. Ou konprann? Donk de bagay ase bizar. Donk se de kesyon qu'on se pose. Kòman yon nèg kankou Ti Pyè Esperance, un vulgaire personnage, kapab a nenpòt ki moman antre nan dosye dcpj, fabile, mete non moun, anlve non moun. Èske w sonje te genyen e kòman misye rele ankò, Harrison Ernest, ok, misye te akize nan asasina Jovenel, e misye mete non moun ke l vle, ok, e nan rapò moun yo, paske misye te genyen pouvwa pati demokrat la nan men l. Èske w konprann? Se yo k t ap deside. E ou pral gade ke avèk lavènman de Donald Trump au pouvoir, Ti Pyè p ap menm ap siste tiraj. E si rnddh bezwen kontinye egziste, fò yo fè mete fen a kontra Ti Pyè Esperans. Paske Kote l baga tout lajan sa yo? Ou fè 5 vwayaj nan yon mwa. Ok, ou al Miami 5 fwa. Avèk ki kòb? Kote w baga kòb la? Lajan monte bwa. Donk gon moun k ap ba ou l. Lari Pyè. Paske pa bliye ke jan pozisyon Ti Pyè ye an Ayiti, misye mete l an pòtafo, ok, a Donald Trump. Ok sou afè midterm election nan. So konnen ke an mwa novanm ou pral gen yon dezyèm tou dè eleksyon kote ke ou pral genyen e nèg la e ou gen kèk an Ayiti. Claude Joseph. De l'administration Clinton e de l'administration Trump eskize mwen si Ayiti pa rezoud ok enben e mesye demokrat yo gen chans pran kongrè a yo gen chans pran kongrè a donk yon nèg tankou ti pyè lap travay pou lari pyè avèk pou Jean Philippe Austin li gen lajan nan men li an mas pou l achte moun pou lap achte pati politik lap achte jounalis lap achte e kòmsi pou enfliyanse laprès la ok pou yo ta fè konprann ke enben Donald Trump pap reyisi manda pa l la an Ayiti piske yon echèk de l'administration Trump an Ayiti kapab enfliyanse rezilta pwochen eleksyon yo paske le parti républicain est au pouvoir pou mwen menm pou les 20 prochaines années ok e yo pral ranje kò yo pou yo genyen midterm election nan. Donk yon nèg tankou Ti Pyè Esperans. E te jwenn yon milyon dola nan men Marvel Dandin e ke l fè m konnen ke se Larry Pierre e Jean Philippe Austin ki e ba li. Mentnan, e Pierre Esperance, biwo prensipal li te Radyo Kiskeya. Biwo segondè li te rnddh. Donk tout nòt ou wè Pierre Esperance soti yo, fò yo pase pa Radyo Kiskeya avan ke yo sòti. Se te biza pou mwen menm. M te toujou twouve sa. Alò, byen si, se menm Marvel Dandin sa ki fè e akò Montana. Ou konnen, men ekip Montana a jwenn 1 milyon dola pou yo te ka fè akò Montana, pou yo kenbe an opozisyon. E se menm e Marvel Dandin sa ki e fè e Fritz Jean jwenn 1 milyon dola tou nan men pati demokrat la. E donk, si w sonje, se Fritz Jean ki te chwazi nan akò Louisiane nan kòm prezidan. Donk, pou mwen menm, e Ti Pierre Espérance, se yon nèg ki eksesivman danjere piske li te kont kesyon ke pou nou ale vè la rétablissement de la constitution de 1987, li kont li, li milite kont li, e pou evokasyon atik 149 la ki pou ta mennen nou al chèche yon prezidan nan lakou de kasasyon. Donk, e misye se li menm ki pou mwen menm asasinen Manan Kòk, ok, e piske Manan Kòk te presanti pou èt prezidan e nan plas e ekip Ariel la avèk e eksetera. Se li menm ki fè manda kont Manan Kòk e misye toujou, misye toujou, misye toujou, misye toujou e a la fine pwent de denonsyasyon, se li menm ki w ap mande l kote l jwenn enfòmasyon sa yo ke ap lage sou tout moun e bon, e misye ankò se li menm ki chwazi jij Morin ansanm avèk, kòman rele ti nèg, e kòman misye rele ankò a, senatè a, ede m non, senatè, e so pa Sorel non, pa Sorel Jacinthe non, lòt la. Senatè yo te arete lòt jou a. Nenel Cassy. Nenel Cassy. Se lasosye de Nenel Cassy nan mete jij Morin e direktè OPC. Ou konprann? Donk se misye ki è le faiseur de roi. Se li menm, alò, o faiseur de roi, se li ki mete prezidan, se li ki mete premye minis, se li ki mete chèf lapolis. Donk, se li toujou li menm, e se pou sa ke l genyen enfòmasyon de premyè men. E nan rnddh, misye te konn ap fè fotokopi. E la m te konn, m te wè misye, premye fwa m rankontre mesye a. E, epi kareman Pierre Espérance vin pran yon evolisyon ke w pa fin konprann. Epi m vin aprann ke misye an relasyon avèk Marvel Dandin de Radio Kiskeya, e ki son antèn e Pati Demokrat la an Ayiti. E Marvel di mwen ke li te fè Pierre Espérance jwenn yon milyon dola e nan men yon sèten doktè Larry Pierre e Jean Philippe Austin du Parti Démocrate, se yo menm ki 2 doktè an Florid, ayisyen bien sûr, ki ranmase lajan pou Pati Demokrat la an Florid. Yo te menm garanti ke y ap bay Biden eleksyon an, ok, paske yo kenbe Ayiti an otaj pandan 24 an, e la prédominance des Clinton sur Haïti depuis 24 ans, e Radio Kiskeya, atravè Marvel Dandin, te, se li menm ki t ap fè kontak. Li fè Pierre Espérance jwenn yon milyon dola. Sonje a de sou Prévert, Pierre te jwenn yon kòb nan men Prévert, epi yo te kouri dèyè l, Marie Yolène Gilles te vin kite. Ok. Answit, Ti Pierre, wè depi w pale de yon moun, ou rele l, ou mete yon diminitif devan ni, se ke w ka konprann ke Ti Pierre Espérance, e se pa yon bon bagay. M sonje, lè n ap fè kanpay pou kasasyon, e misye rele mwen, li mande mwen sa m konprann mwen ye, e ke se li menm ki faiseur de roi an Ayiti, se li k deside. E sa yon ti manman. Mesye! Lanmò Manan Kòk, nan fo manda ke misye emèt kont Manan Kòk, fè Manan Kòk te blije ale mete kò l, rantre kò l kankou yon fo kòb, ok, akize madam lan de asasina Jovenel Moïse. Yo di m konsa ke si Pierre Espérance lage dèyè w, pa gen okenn moun ki ka fè anyen pou ou nan peyi sa. Ebyen m ap tann li, 48 14 92 20 Ti Pyè, ok, nimewo 9 avenue La Martinière, m pa yon SDF menm jan a Libérus, ok, m gen domisil fiks, epi m gen biwo m la, m pa gen 2 biwo nan riyèl Rivyè a oubyen Radyo Kiskeya, m gen yon sèl biwo, e grenn mwen plen Ti Pyè. Si w vle toke kòn mwen avè m, m ap toke kòn avè w, okenn pwoblèm, m pa pè w mwen menm. Donk pou mwen menm, se Ti Pyè. Ou pa pè pou l pa soti yon rapò sou ou? Rapò kisa? Sa l pral di? Ke m te pran kòb nan men Jean Philippe Austin avèk Pierre Espérance? M te mete moun nan OPC? M te gen asosyasyon malfektè avèk, kòman misye rele ankò a, senatè a? Ban m non senatè a ankò. Nenel Cassy? M te konn ap pote zam bay gang? Se Ti Pyè k fè bagay sa, e pa mwen. Sa vle di Nenel Cassy. Se yo k met ansanm ki mete jij Morin chèf OPC. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Nèg yo nan payen zoranj pouri a ansanm. Ok, asosyasyon malfektè. Je 9 a kravat, je 9 a sapat. Ou pa wè Ti Pyè tout tan ap defann gang? Ou pa wè sa? Nou genlè bliye misye. Ok, pran kou sonje pote mak bliye. Ok? Donk, eskize m, e, alò, pran kou bliye, pote mak sonje. Men se Ti Pyè, wi. Ti Pyè fè tèlman dezòd nan asosyasyon malfektè, nan fè moun, ok? E misye mechan anpil.